paske peyi Dayiti se peyi nou tout. Tout moun gen mo la di, tout moun gen konsèy a apòte. E nan moman n ap viv la, nou bezwen tout moun. Paske nan eta nou rive la, m panse ke si yon moun renmen peyi sa a vre, li pa oblije kache. Donk, nou prè jisteman pou nou diskite e menm pwopoze de solisyon. Donk, se yon plezi ke m avè w. E jounen jodi a, m panse kanmenm depatman Latibonit, nou kapab di transfòme an lanfè. Men gen anpil dwèt yo lonje prèske sou divès pèsonalite. E m panse ou menm antanke direktè dekòl e ansyen palemantè, jounen jodi a kòman w santi w antanke pitit Latibonit, m panse kanmenm ki trè fyè e ki toujou gen yon ògèy sou chanjman peyi sa? Bon, nan tout sosyete toujou gen moun debyen, toujou gen vagabon. Men sa ki pi grav ann Ayiti a, nou wè se vagabon ki gen plis pale nan peyi sa, se vagabon ki gen plis rantre nan peyi sa e se vagabon yo gen plis konsiderasyon pou yo. E se bann va paske nou pa kapab pran vagabon yo sèlman pou nèg a sapat yo, nou pa ka ki avèk zam nan men yo, bandi yo, men fò ke nou chèche baz kote baz bandi a, sa di orijin bandi a menm, ki sa k koz ke Ayiti vin nan eta sa a. E se moun ki koz Ayiti a vin nan eta sa a, moun ki koz bandi lage nan tout kwen peyi a, se moun sa yo ki prensipal kriminèl ke leta li menm ta dwe kesyone. Se m pral di w, dirije yon peyi pa gen aza ladan li. Si gon pwoblèm ki rive, ou pa t prepare pou pwoblèm nan. Men fò w chèche solisyon an, se poutèt sa yo ba w pouvwa. Fò w chèche solisyon an. Ki pwoblèm ki gen la? Gon pwoblèm nèg, gon bann ame ki gen zam nan men yo k ap teworize yon popilasyon. Men pou yo teworize popilasyon an, zam ke yo gen nan men yo a, fò yo jwenn minisyon pou yo. Donk si zam nan gentan vin nan men yo, ou pa gen posiblite pou w retire l. Annatandan, fò ke ou menm kòm Leta, ou bare tout kote k ap ba yo, k ap ba yo minisyon pou yo mete nan bal la, pou yo fè dezòd. Donk si Leta ki gen kontwòl tou lè pò, maritim, ayeryen, eksetera, eksetera. Donk, se wòl Leta, tout pò ayeryen e pò maritim yo, pou yo mete sekirite kilfo pou anpeche zam nan pa antre, pou anpeche bal la pa antre. Wè m pa pale de zam nan. Paske yn fwa ke minisyon an pa antre, zam ki nan men bandi yo se yon bout baton l ye. Paske li p ap ka itilize pou l tire moun de lwen. Lè sa a, lapolis, Leta, l'autorité de l'Etat, ta kapab bay tèt li yon tan byen detèmine pou l mache pran bandi a kote l ye a. Men, nèg yo toujou gen zam k ap antre, yo toujou gen minisyon k ap antre, e kote yo pase, yo pase sou tout fwontyè ki genyen nan peyi a, yo pase anlè, yo pase atè, yo pase, eksetera, toupatou. Sa vle di ke Leta ke w genyen an pa kontwole tèritwa. Donk, si w pa kontwole tèritwa, ap gen dezòd. Paske si w pa kontwole tèritwa a, pwòp pèp ayisyen bandi ayisyen pa fè dezòd, w ap genyen lòt moun k ap fè dezòd. Paske nou se yon il, nou separe il la avèk yon lòt peyi. Peyi ke w separe il la ansanm avè l la, se yon batay denfliyans ki dwe genyen. Li menm l ap goumen pou l genyen tout sa ki sòti de leksteryè pou vin lakay li, ou menm tou w dwe goumen pou bagay sa a. E sa k fè gen yon liv nou kòmanse la, ke n ap pale de, se yon konsèp ke m itilize apati de refleksyon de sa m wè k ap pase nan peyi a, e ke n ap pale de legoyism kolektif. Pèp ayisyen dwe opte pou legoyism kolektif. Paske tout peyi ki devlope lakay yo, yo devlope lakay yo nan sousi ke yo gen pou lakay yo ke lòt kote. E tout sa ke yo fè, ou rele l egoyis, paske yo fè tout sa k posib pou yo genyen otan de posibilite pou peyi yo e ryen pou lèzotre peyi. Se yon fòm degoyis. Men sèt egoyis la è kolektif paske li o sèvis de la kolektivite. Donk si nou menm kòm Ayisyen nou pa travay nèspa vrè pou la kolektivite, ou menm ki gen pouvwa pa travay pou la kolektivite, enben w ap gen yon peyi ki rete sèlman dan le sans dendividyalism, e se sa k koz, nèspa vrè, mwa twò pouse kay chak Ayisyen, fè ke pwoblèm ki poze jodi a l poze. Paske se paske nou pran tout richès la a yon gwoup de moun, epi moun ki pi pòv, ki pi mal, ki andeyò, ki plase lwen de peyi a, yo pa ladan l. Men yo gen vant, fò yo manje. Donk, pa konsekan, politisyen ayisyen itilize yo pou fè eleksyon pou yo. epi yo pote materyèl, nèspa vre, ba yo, pou kapab kraze biwo de vòt pou yo, e materyèl sa kounye a vin sèvi kont peyi a. Donk se sa nou pale legoyism, nèspa vre, vrè legoyis la. Men legoyis kolektif ap pèmèt ke ou kouri de bagay sa. Donk se sa pou nou fè, pou nou rezoud pwoblèm lakay nou dabò, avan menm ke nou kritike leksteryè. Men kounye a, m konnen ou se yon moun ki trè atache, sitou a peyizaj, antanke pitit Grann-Salin. Bon, sa, m konnen se yon pwen de m touche l ki pral vrèman frape tout kè w. Paske kòm dabitid, depi wikenn nan rive, fò w plonje. Depi kilè w desann? Se yon bagay terib. Kesyon ke w poze a, se yon bagay terib. Paske m oblije di verite. Menm Grann Salin, ki te yon komin pezib, ki te tèlman sèlman konn gen pwoblèm lòske gen eleksyon. Kounye a vin rive yon moman, ou pa kapab pase pa prensipal wout la pou rantre Grann Salin. Ou pase pa premyè seksyon, w ap pase sou yon pakèt fwaye de bandi. E ou pa konnen sa k nan entansyon yo. E m pa genyen, bon m pa ka di m pral lakay mwen m oblije genyen yon pakèt skòt, konprann, sekirite dèyè m, non. M oblije lib pou m al lakay mwen. Se konsa l te konn ye. Men kounye a kiyès ki ka pèmèt sa? E menm lè w rive kot lakay ou, kote w ye a, ou pa an sekirite. Sa vle di Ayiti an jeneral, sou tout tèritwa a, pa gen moun vrèman ki an sekirite. Donk se grav. E sa ankò tou l vin kreye yon lòt pwoblèm nan Grann Salin. Moun yo vin genyen yon pwoblèm pou yo travay. Se pa paske sèlman nèg a zam yo non ki fè yo pa travay. E se pa sèlman nèg a zam yo tou non ki ensekirite a. Ensekirite alimantè a pi grav toujou wi. Paske moun yo pa jwenn dlo, yo pa jwenn ankadreman. Dayè si yo pa gen dlo, m pa bezwen pale de semans, menm si yo te gen semans la y ap manje l paske kote yo pral seme l, pa gen dlo. Èske w konprann? Donk, sa vle di Leta li menm menm li kreye ensekirite a. Jèn gason, kounye a granmoun yo ka sibi. Men jèn gason ki rive nan yon sitiyasyon konsa, chak jou l leve l ap gade tè a, l ap gade papa l, l ap gade fanmi l. Epi yo grangou mèt la. Yo grangou. Si yo grangou, moun ki pa fè l la, se goumen l ap goumen, se fòse l ap fòse l pa antre nan bann, nan bann bandi yo. E se sa k fè w ap gade de jou an jou, chak jou jèn ap antre nan gang. Lè nèg ap fè yon rekritman, rapidman yo jwenn, yo jwenn de moun paske sosyete a vilnerab. Donk m pa bezwen mande w nan ki nivo Grann Salin ye. Grann Salin ap kenbe, se paske chans pou nou, nou se yon komin ki debouche sou lamè. Chans pou nou, nou genyen diferant fason nou kapab itilize, nèspa vre, pou nou kiltive. Paske se pa sèlman plante diri. Donk gen yo gen de moun ki viv de pèch la. Men kounye a menm pèch la gen pwoblèm. Paske yè m t ap pale avèk yon paran Grann Salin ki gen 4 timoun lekòl la, ki gen nan difikilte pou l peye lekòl, li te konn peye lekòl la an fonksyon de zangi ke yo genyen. Donk chak jou zangi a vini, li fè kòb nan zangi a, li peye tout ane lekòl li. Men kounye a, bandi fè l pa ka al nan zangi a. Paske bandi a enpoze lwa l, konbyen kòb pou bay pou vin peche. E li gen jou l pran, se jou pa l li ye. Lè sa a nou tout dwe peche pou li. Se kòmsi se yon modèl desklavaj ki egziste ankò nan tout peyi yo. Bandi yo pran pwòp sitwayen, pwòp Ayisyen parèy yo, yo fè yo tounen esklav pou travay pou yo, paske jou sa a se jou pa yo pou travay pou yo. Non sèlman w ap peye yo, Yo vin tounen des pèseptè, se kòmsi se majistra, se enspektè DGI. De bagay ke leta pa konn fè, yo menm y ap fè l. E lè yo fè l, yo fè l avèk fraka, avèk awogans. Donk m pa bezwen mande w, ki moun de byen w panse ki ka rete ap viv nan kondisyon konsa? Donk se youn nan rezon fè ke m pa ka ale Grann Salin. M pa ka ale. E se avèk kè sere m ap di sa. Konprann? M konstwi yon kay lòt bò a mèt la. M gen nenpòt 5 an depi m pa janm parèt ladan l. Se pa posib, l ap kraze. E se si se pa mwen sèlman, anpil lòt moun. Donk, kòman pou fè aksepte konsa? Sa vle di, si w wè ti komin ki rekile sa, ki nan eta sa, se pou montre w nivo ensekirite a nan peyi a. Men se pale n ap pale. M panse ke fò Leta, fò moun ki ap dirije yo gen enpe de konsyans. Fò yo gen enpe de konsyans. Nou pa ka kite yon peyi ap nan men nou. Dayè, sa k ap pase Sendomeng lan te dwe soulve menm konsyans ayisyèn, konsyans otorite yo si yo genyen, pou yo te travay plis. Y ap ponpe moun yo ba ou, pa kout kote pou mete yo. E gen de moun yo ta ka voye yo vin la, ou ta voye yo lakay yo, men kòm kote yo prale. Pa egzanp, ou ta pran yon moun ki sot Tit Rivyè, ki sot Vèrèt, ki sòti Lyankou, ki sòti Savyè Lavil, nan zòn sa yo. Hein kounya yo pimpe yo ba yo kijan wap fè yo tounen ale lakay yo kòman yap fè lè sa yo pral rete pòtoprens yo pral gonfle pòtoprens toujou yo pral gonfle grand vil yo senmak pral senmak vin toufe senmak pa kapab ankò. afekte yo. Men nan ki sitiyasyon nou ye? Epi n ap pale de nou bezwen rezoud ensekirite. Kòmsi ensekirite a chak jou vin avèk yon gwo zam ap kouri dèyè moun bidi bidi, epi aprè w vire do w ale w kouri bandi, ou bay bandi a mwayen pou l kache epi l retounen ankò. Se konsa w ap rezoud pwoblèm ensekirite a? Ki planifikasyon ki fèt? Nou se yon peyi de ponpye. Nou pa janm planifye anyen. Menm pou fè yon entèvansyon, se lòske bandi atake, se lè sa w ap reflechi pou fè entèvansyon. Tandike wòl Leta se prevwa. Premye bagay pou Leta genyen se la prevwayans. Fò Leta gentan konnen ke tèl epòk ba l tèl bagay, si m pa stope sa, l ap ban m lòt bagay. Ke nèg yo pa janm panse ak sa. Ou ka panse ke w gen de moun k ap dirije w la. On moun k ap dirije fò de moun entèlijan. Fò w deplwaye lentèlijans ou swivan konjonkti a. Nan sitiyasyon ke w ap viv la, fò w konnen ke de tèl modèl de ensekirite ki genyen e de tèl modèl de sekirite pou prepare pou li. Se pa lè l rive, se lè sa w ap enpwovize. Enben se sa k fè tout atak ke lapolis prèske ap fè, li pèdi. Paske bandi ap pi planifye pase l. Ok, e ann gade non. Se kòmsi ou ta fon vle rale sou ouvraj ou. M konseye anpil moun e fè kòmand sa a pou n al li Haïti victime du mois d'abord ke w ekri e ki gen anpil rale mennen vini ke w fè jounen jodi a. Se vre ke nou gen pou n fè yon ti rale sou liv lan, men n ap chita dirèkteman sou sa a petèt nan yon lòt emisyon. E jounen jodi a, Ponson 2 Viktim, ki se yon lokalite nan senkyèm seksyon Bokozèl, e ki deja epapiye, kantite de moun ki soti Ponson 2 ki epapiye nan Senmak, gen anpil lòt moun ki oblije kanmenm ale nan lòt vil. E kisa w panse Leta ta dwe fè pou pèmèt ke moun sa yo retounen lakay yo, e sitou gen Sant Antoinette Dessalines nan ki gen anpil moun Ponson 2 ladan l, granmoun, timoun, bebe, e jèn fanm kou gason, e gen anpil nan elèv yo tou ki pa ka antre lekòl. Kounye a kisa Leta ta dwe garanti la pou moun sa yo retounen an tout kyetid? Paske bandi yo anonse di yo gen pou retounen pou fè lòt kanaj. Plizyè lòt kote kapab viktim, paske sa k rive Ponson 2 a se pa yon bagay enprevizib li ye. Se te previzib. Mwen menm gen de kamarad, m kwè m bay yon entèvyou deja sou bagay sa, lè yo te fèk, lè yo atake Kano, lè yo tiye moun Kano yo, lè yo di nèg yo mete pòs de peyaj yo apati de Kafoupèy. Lè m t ap tande nan nouvèl ke bandi yo di yo pa fè resèt paske moun ki ap pase sou wout la pa fè bandi e Savyen lavil yo konfyans. Paske gen de kote yo pase yo peye, men moun yo respekte menm si se bandi yo ye, men omwen yo pran kòl la nan men moun yo, yo kite moun yo ale. Nèg Savyen yo pa konsa. Nèg Savyen ap fin pran lajan y ap kidnape w. E youn nan rezon fè ke moun yo oblije fè wout dekoupe. E lefèt ke moun yo fè wout dekoupe yo pa fè kòb, yo t al tiye yon pakèt moun Kano pou yo fè moun yo tounen vin pase sou wout la. Answit, m te tande yon bandi ki di ke l bay moun yo semèn sa a pou yo pran wout nasyonal la pou pase bò kote a pou yo fè lajan. E moun yo pa vini, li te avèti, li te di sa, l ap vin atake yo. Konprann, l ap vin atake yo. Leta te tande l. E m te menm di, si ou te genyen vrèman de moun ki t ap fè prevansyon, ou te genyen de zotorite ki responsab sekirite moun, byen moun, pwoteje byen moun, yo te dwe gentan vini bò kote inivèsite a la menm ke te gen yon pòs de sekirite. Lapolis te dwe rive nan kafou sa a. Paske m te di sinon nèg yo ap rantre la. E si nèg yo antre la, yo tou prè Senmak. E m te di atansyon Senmak. Sa vle di kounye a la, tout prevwayans, tout sa ke nou gen pou nou fè la, se atansyon Senmak. E sa pou nou di atansyon Senmak. Paske nèg yo ka antre nenpòt ki kote, yon pakèt moun rete wi yo pa ka antre Senmak. Men kisa nou fè yo pa ka antre a? Senmak pa sèlman Pòtay Gèp. Gen anpil kote ki ka moun ka pase. Pandan moun Poson 2 ap kouri pou bandi yo. Men yo pase tout anwo, tout lè wout Senmak, yo tout lè wout Senmak. Men bandi yo ka pase la tou, kote lapolis. Mwen, e nan zòn nan m rete, m pa janm wè yon patwouy polisye non nan zòn nan. Jamè. Se yon pakèt moun ki lage pou kont nou, lage pou kont nou. Donk, kòman pou nou pa ta senpatize non avèk moun Pon Sonde ki tou prè nou an la, se vwazen nou n ye. Moun Pon Sonde se Ayisyen yo ye. Moun Pon Sonde se de moun k ap viv tankou tout moun. De sitwayen pezib ki lakay yo, k ap dòmi, k pa konn anyen. Epi lè yo gade yo wè se yon ba kout zam yo leve. Y ap vyole timoun, vyole pitit fi moun nan fanmi, papa, manman nan zye l. Touye moun, boule kay moun, boule machin. Mezanmi, sa depase gang. M poko janm wè gang kon tip de gang sa nan oken peyi. Ayiti! Non, non bagay la mèt la. Mwen menm kòm Ayisyen ki konsyan de istwa m, m ap mande m si nou pa wont. Maten an, m ap tann yon nouvèl, e m kwè se Miami Herald, m kwè, swa Miami oubyen ABC, ki ekri, ki di, Haïti est l'unique dans le monde sou sa k ap fèt nan peyi sa, sa k ap pase nan peyi sa. Nou gen yon coach, sa vle di yon antrenè ekip foutbòl nasyonal nou an, ki genyen prèske yon ane depi l ap antrene ekip la, sa se inedi wi, depi l ap antrene ekip la, li pa janm antre nan peyi. Peyi ki ba l kontra pou l antrene l la, li pa janm met pye ladan l. Gen de jwè ke nèg yo rekrite nan dyaspora ki pa janm antre an Ayiti. Poukisa? Paske tout teren pou yo ta antrene, tout zòn pou yo antrene yo, bandi pran yo. Men, nan refleksyon, lè m fin tande bagay sa, m di, se paske nou pa yon peyi. Se paske nou rezime Ayiti a a Pòtoprens. Senmak gen stad, menm si li pa nan nivo pou li a. Okap gen tout lòt kote. Kounye a, si w te gen yon Leta ki te fè yon jan omwen mete yon stad ki genyen tout sa ou dwe genyen, tout estrikti posib. Donk, ou Pòtoprens gen pwoblèm, ann atandan ke n ap rezoud pwoblèm Pòtoprens la, men pwovens la t ap fonksyone. Kisa w wè k fèt? Dezyèm bagay, y ap pale de to denflasyon. M t ap tande minis finans la k ap pale de lenflasyon. Li di se premyè fwa vil pwovens yo to denflasyon pli wo ke Pòtoprens. Premyè fwa. Ki rezon ki koz sa? Rezon se ke pi fò machandiz yo, piske nou menm nou se yon peyi de konsomasyon, se enpòte nou enpòte pwodui pou nou konsome a pli de 70 pousan. E ki pò ke pwodui yo plis antre se Pòtoprens. Kounye a moun yo pa kapab rantre Pòtoprens pou yo vin achte, vin koz ke pwodui yo plis chè, pwodui alimantè yo, pwodui moun ap konsome yo, plis chè nan vil pwovens yo, patikilyèman nan Latibonit, pa rapò a Pòtoprens. Paske Pòtoprens gen yon fli de pwodui, pa gen ase de moun ki pou achte l, pandan ke vil pwovens la li menm pa jwenn. Men kounye a, m di, si w te gen yon Leta serye, se okazyon k ofri Leta rapidman pou yo te ouvri pò Senmak la, pou kontenè antre. Paske lè kontenè antre Senmak, li ede peyi a. Paske ou gen Plato Santral k ap desèvi l, ou gen yon pati nan wo, nan Latibonit, nan tout ba Latibonit la, k ap sèvi de li. Kounye a, vagabon ki, se 2 gwoup gang ke w genyen nan zòn nan ki sou wout la, e avantaj ke Leta genyen, 2 gwoup gang sa yo pa abite nan zòn sa a. Sa vle di yo sòti lwen pou yo vin sou wout la. Leta kounye a te dwe pran an kont wout nasyonal nimewo 1 sa a pou pèmèt Senmak desèvi tout nò a. Mezanmi, sa w ka di m ke w bezwen al lekòl anpil pou konprann sa a? Mwen menm m pa nan, m pa yon otorite nan Leta, sa vle di de fason efektiv. Men kòm moun k ap reflechi, mwen wè pou nou rezoud pwoblèm nan, an nou pèmèt pò pwovens yo fonksyone nòmalman. Kounye a, etanke Leta mete sekirite pou anpeche zagribay pa rantre sou pò a. Atò kòmsi se popilasyon an ki pou sibi lenkonpetans de lotorite peyi a. Sa m pa konprann li. Donk kounye a, fò ke gon bri ki fèt. Fò ke nou pran responsablite nou. Paske nou pa ka kite Leta betize avèk nou tout jounen. Paske fim sa k ap jwe a se yon fim li ye. Paske pou Leta ap di m, pou lapolis ap di m, pou tout kò ame ke nou genyen yo, ap di m ke yo pa gen ase de kapasite pou konbat bandi. Ebyen remèt bandi peyi a. Tout di nou pa la, pa touche, pa rete nan Leta, retire kò nou nan palè, bon kòm pa gen palè, retire kò nou nan primati, pa vin gonfle kò nou ap pete, radote tout jounen, nou vin nan afè prezidans tounant, chak 6 mwa pou gon prezidan, kote sa konn fèt? Nou fè de bagay ki pa egziste oken kote. E se toujou de bagay mal ke n ap fè. Li pa posib. Nou chaje avèk moun ki entèlijan. Gade de twa gwoup jèn ki ale a Atèn la, hein, nan eta peyi a ye wi. Sou 100 peyi, nou twazyèm, yo pran meday de bwonz. Tout sa montre lentèlijans ayisyèn. E yon pakèt jèn ke nou n ap kraze, n ap kraze avni yo, n ap detwi yo, avan menm ke yo montre sa yo konprann, sa yo kapab. Epi nou rete la, n ap touche lajan Leta, epi nou konn se otorite nou ye. Mwen menm m pa pran yo pou otorite mwen menm. Paske lotorite, se lòske popilasyon aksepte w an fonksyon de sa ke w fè ki bon. Sa yo fè l, epi yo rele otorite, epi yo aksepte, yo gen machin nan men yo, klaksòn, sirèn ap anmède tèt moun, pèdiyèm isi, pèdiyèm laba, epi w ap vin pale m de bandi, se pa ou k kreye bandi yo. Mesye, pran men nou, se pa tout moun k ap pran sa nan men nou, mwen menm pèsonèlman m pa tolere sa, e li fè m mal anpil pou nou pran Ayiti kote li a pou nou mete l nan eta sa nan 30 an, nou kraze l. Mèsi anpil. Son plezi.